Hello guys, kòman nou ye? Ebyen, jodi a mwen pral pale nou de yon opsyon ki rele My Clients, ki deja sou aplikasyon an. E opsyon sa fè anpil pale de li, kote chak jou nou bay prim a kliyan oubyen ajan, master agent ki genyen nan pwomosyon yo. Ebyen, mwen vin konprann gen anpil nan nou ki pa konnen kisa opsyon My Clients lan ye e kòman ou kapab itilize li tou. Opsyon My Clients lan se yon opsyon ki pèmèt ou anrejistre tout kontak ke ou genyen ki konn achte nan men ou. Pa egzanp, yon kliyan ki konn achte minit nan men ou pou voye bay yon moun Ayiti, bay yon moun Brezil oubyen Repiblik Dominikèn, moun sa se kliyan ou. Kidonk, ou kapab anrejistre li sou sistèm nan. Ok, an menm tan ou kapab anrejistre kontak li konn voye minit lan bay la. Kèlkeswa li te voye l Ayiti, li te voye l Brezil, ou kapab anrejistre tout moun sa yo sou sistèm nan. E an menm tan ou kapab anrejistre kredi, si kliyan li menm l achte kredi nan men w, ou kapab mete l, ou kapab bliye, men ou mete l sou sistèm nan, kote ke ou kapab sonje. Si kliyan li menm li vin peye w, ou kapab anrejistre l tou. E se tout sa ou kapab fè avèk opsyon My Clients lan. E ki se an anglè My Clients, an espanyòl Mis Clientes, an kreyòl ki se kliyan mwen yo. Ebyen nou pral gade kisa ki My Clients lan e kòman ou kapab itilize li. N ap rantre sou aplikasyon an. Nou lanse li. N ap rantre la. Nou rantre. Ya. La nou wè l, wè balans, tablo, sa vle di aplikasyon li menm li an kreyòl. Ebyen nou prale nan meni. Lè ou prale nan meni, ou klike sou 3 ba sa la. Se menm kote ou konn rechaje a. Nou klike adwat. Ya. E n ap chache opsyon ki rele My Clients. Nou wè li la, li an kreyòl, se kliyan mwen yo. Nou klike sou li. Ya. Anndan kliyan mwen yo, oubyen anndan My Clients, nou wè lòt opsyon ki se ajoute kliyan, oubyen chèche kliyan. Sa vle di la, m pral mete yon kliyan ki konn achte minit la menm an detay. Ya. Mwen di ajoute kliyan, mwen wè non kliyan an, siyati, nimewo. Sa vle di kote la, la mwen kapab mete enfòmasyon sa yo. M ap rele kliyan m nan Express Recharge. Ya, kliyan m nan rele Express Recharge, nimewo telefòn li se 56 952 19 40 95. Sa vle di nenpòt kote kliyan ye, w ap mete nimewo kliyan an nòmal. Ok? Si se Brezil, 55. Si se Chili, 56, etsetera. Kidonk, nou klike sou kreye kliyan. La, mwen kreye kliyan, nou wè gen yon enfòmasyon ki parèt la, li di m kliyan m nan kreye. Ok? Kounye a, m pral gade si kliyan an kreye vre, mwen pral chèche kliyan sa a. Ok? Yo di m kapab chèche kliyan pa nimewo telefòn nan, avèk nimewo telefòn ke m te mete a. Konsa tou m kapab chèche kliyan avèk non l, oubyen siyati l. M ap chèche l avèk non l, oubyen siyati l. Ok? Kòm kliyan m nan te rele Express, m ap chèche Express. Mwen mete Express, li chèche. Ya, la, yo di mwen gon kliyan ki rele Express Recharge. Mwen gen nimewo telefòn li la. Kontak 0, paske m poko mete okenn kontak anndan kliyan. Sètadi kliyan sa li poko ban m yon moun li konn rechaje. E sa vle di kontak la 0. Balans, kliyan sa li poko achte nan men m kredi. E donk, m poko mete okenn kredi pou li. Mwen klike sou aksyon, n ap wè gen plizyè, lis kontak. Epi lè m klike sou lis kontak, se tout kliyan ke m gen yo. M ap jwenn ladan l. Ajoute kontak. Sa se si mwen pral ajoute yon kontak anndan fichye kliyan sa a. E istwa kliyan. Istwa kredi, se si kliyan sa li menm li vin achte kredi nan men m. Anrejistre pèman, se si kliyan sa li menm li vin peye m, mwen anrejistre pèman. Sa vle di kredi a, kliyan li menm li peye m, mwen anrejistre pèman. Ok. La, mwen pral ajoute yon kontak anndan fichye kliyan sa a. M ajoute yon kontak. Sa vle di, kontak sa a, se moun li konn rechaje a. Pa egzanp, li gen dwa manman l, li gen dwa papa l, Li gen dwa yon frè, li gen dwa yon zanmi. Egzanp, li konn voye 1000 pèso, 2000 pèso, 1 dola, 2 dola bay moun nan, kidonk kontak sa m mete l la. Ann di moun sa m rele l Tyson. Ok, nou wè la a, kòm se yon nimewo Ayiti, m kapab toujou kite 509 la, gen plizyè peyi la. Ok, m kite 509 la, epi m mete nimewo telefòn nan devan non kontak la, devan kontak la, 49 06 72. Ebyen la fò m chwazi konpayi a. Kidonk, nimewo sa a se yon Digicel li ye. Mwen chwazi Digicel. Epi mwen kreye. Ya, mwen kreye kliyan. Ok, lè mwen kreye kliyan, m gen devwa pou m ale chèche premye kliyan ke m te kreye a. Ok, premye kliyan ke m te kreye a, m kapab chèche pou m wè si kontak la li menm li anrejistre anndan premye kliyan mwen te kreye a. Mwen chèche kliyan. M ap toujou chèche l pa non. Kòm kliyan m te kreye avan se te Express Recharge. Mwen mete Express, mwen chèche l. Ok, lè mwen chèche l otomatikman yo di la, mwen gen yon kliyan ki kreye. Sa vle di total kontak mwen gen 1. Sa vle di anndan kliyan an, mwen gen yon kontak. Sa vle di kontak sa m kapab rechaje l. Ok, m kapab rechaje l. Kidonk, n ap gade la, aksyon. Ok, anndan aksyon, li di mwen lis kontak. M klike sou lis kontak. Ok, la otomatikman li ban m kontak ke mwen te mete anndan kliyan. Ok, sa vle di se kontak sa kliyan konn voye minit ba li. Ayiti oubyen Brezil, kòm se yon nimewo Ayiti ki la. Kounye a la, m kapab tou rechaje kliyan sa la. Ok, nou gade, wè la, ok, gen tout montan yo ki parèt la. Ok, ann di, m ap voye 1 dola bay moun sa. M pa kwè m gen minit sou kont sa. E m kapab voye l. Kidonk, si kliyan li menm, l ap achte nan men m kredi, mwen tou koche kredi. Ok, si kliyan peye m, mwen fè rechaj la nòmal. Kidonk, m pral fè rechaj la la. Ok, li di m, èske mwen vle voye minit lan bay Tyson pou 1 dola? Mwen di ok. Si m pa vle, m fè anile. Si m vle, mwen voye l ale. Ok? Kòm mwen p ap voye l, mwen fè anile. Ok.